Dosye Kato a fè gwo pale sou entènèt la, epoutan, si n t ap gade byen, tout bagay te gentan klè devan je nou wi. Nèg yo fòme yon gwoup ki non yo ba l pote, G-Shit. Lè w rale anglè w mete l devan je w, kisa shit la vle di? K plis K. Nou p ap bay tèt nou manti, ka yo anpil, men ka sa n dekouvri la, li pa plis ke 2. Lè nèg yo t ap pale de Rambo a, gen anpil moun ki te panse se aksyonè nèg yo te aksyonè konsa. Men epoutan w pa janm konnen, gendwa se kouraj nèg yo genyen pou al nan plantasyon sa a malgre gwo koulèv, vye anasi ke yo ka rankontre. E pa bliye non, Kato di chet li ye. Kisa Kato di? Chet li ye. Donk tout bagay te gentan klè, se nou menm ki pa t ase konprann. Men pandansetan, se vre ke n vle ogmante pratik yo, chaje plezi nan tout fòm. Paske n santi ansyen plezi yo pa ase pou nou. Petèt ke se entènèt la menm ki gate nou. Nou vle tante tout eksperyans ke nou kwaze. Men kanmenm, gen de twa eksperyans fò nou ta fè yon ti kalme sou yo, wi. Ou menm k ap tande videyo sa, si patnè w la ap pede anmède w nan kesyon zonyon, mande l omwen pou l fè 6 mwa san l pa twalèt avan ke w atake bagay sa. Atè m rakonte yon patnè m blag sa, lè misye fin griyen dan l, misye di m, monchè baz, gon grenn bagay m p ap janm di. M p ap janm di shit li ye.